Bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Donk nan videyo sa, m pral pale avè nou de kèk bagay nou pa konnen de mwen. C'est moi l'artiste aujourd'hui. C'est moi le star. Donk m espere ke videyo sa pral fè nou plezi, videyo sa ap fè nou konnen plis bagay de mwen. Ok! So, m ap kite nou aprè entwodiksyon an pou nou kòmanse avèk videyo a. Kòm dabitid, pa bliye gade videyo a jiska lafen. Like li si w renmen li, kòmante l, pataje l, abone si w poko abone, aktive klòch notifikasyon yo, konsa chak fwa m poste yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou. Epi tou kite reklam yo pase sou videyo yo jiskaske yo fini. Dakò? Bon, ban m kite nou gade entwodiksyon an epi n ap pase toutswit avèk videyo a. Lè w fin benyen, ti po w klin. Fò n benyen wi timoun. M gen yon bann tach nan figi m, bann sa k ban mwen yo sou. M ap kite yo konsa, si yo vle sòti ya sòti. M pa pou m chame. Ok timoun, premye bagay nou pa konnen de mwen, se ke mwen renmen abiye tankou ti gason. M pa konn sa k fè sa, m jis renmen sa. Epi anpil fwa tou, papa m fè yon remak, oh, ou sanble yon ti gason, ou sanble yon ti gason, ou sanble yon ti gason. Kòmsi m konnen ti gason m te fè. Wi, m renmen abiye tankou ti gason, tankou mete chemiz, pantalon, tenis. M pa mete tenis souvan, men lè w wè m mete yon chemiz, pantalon, tenis, se kòmsi se yon ti gason. Donk, dezyèm bagay nou pa konnen de mwen, se ke mwen entoleran avèk laktoz. Laktoz, yo, laktoz nan lèt, krèm a la glas, m kwè nan gato tou. Donk, jan de bagay sa yo, depi yo gen laktoz ladan, depi m manje yo, yo ban m dyare. Lèt lan, depi m bwè lèt, se kòmsi m ta di w se yon medsin m pran. Lave m, mete m clean. Donk wi, mwen entoleran avèk laktoz. Ok? Twazyèm bagay la, m panse nou konnen l. Bagay la rele sa w pa konnen de mwen, m vin di nou yon bagay nou konnen deja. M meprizant. Trè, trè, trè ipè meprizant. E m pa konn sa k fè sa. Like, manman m toujou ap fè remak la, oh, ou meprizant twòp, bagay. Moun, an jeneral, pa vrèman konn sa ou vle. Ou pa pale a pèsòn, yo di w, ok, ou twò meprizant. Ou pale a tout moun, ou twò fasil. Ou pale a tout moun twòp, ou reponn tout moun twòp. Poukisa w pa just rete w pa reponn? Lè w pa reponn nan, se yon pwoblèm. Lè w reponn, se yon pwoblèm. Ou chwazi pa reponn, nèt ale. So, m trè meprizant. M pa ka fè anyen pou sa. Se pa kòmsi yon bagay m just rete m di, ok, m chwazi sa vrèman, non. Men, m just wè m konsa. M pa ka fè anyen pou sa. Se nati mwen. Yes. Katriyèm bagay la, m gen yon anvi nan do m. M ap try fè yo fè yon foto pou mwen, m ka mete sou ekran pou nou. M gen yon anvi nan do m. E m pa twouve l lèd, men m pa twouve l bèl non pli. So yeah, m gen yon anvi nan do m. Se yon anvi sann, je crois. M kwè e sann manman m te anvi manje, donk li te grate do l, daprè sa l di m. So, m gen yon anvi nan do m. Yes. Bagay la, senkyèm bagay la se ke m pa renmen etidye. M pa renmen chita pou m ap etidye, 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 etidye. Non, m pa renmen sa ditou. M prefere travay, m travay, m travay olye ke m ap m ap kenbe nan tèt mwen. Men se yon bagay ke m gen aptitid pou li. M gen dwa just etidye yon pil bagay la, m just kenbe yo. Men chita etidye, m pa renmen sa. M pito travay, m chèche, m ap fè tèt mwen travay, that's good. Men chita etidye, je déteste. Sizyèm bagay la, yon ti jan ale nan menm liy ansanm avèk senkyèm nan, m pa renmen fè lekti. Mwen gen yon bann liv la, m poko, bon, m gen dwa, gen m li tou antyèman paske yo pa long. Men, m pa renmen chita pou m ap li tankou woman, M pa renmen li, m pa renmen li, m pa renmen chita la plede li yon bann rans, plede li, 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 m pa kapab. Deja m pa renmen l, epi m pa kapab tou paske m ap twouble. M gen dwa ap li yon pil bagay la, fò m ret sou li, oubyen m mete yon bagay sou li pou m wè kote m ye a egzakteman, si se pa sa m ap twouble. Donk, vwala, m pa renmen li, m pa ka li anpil tou. M te pale nou de sa deja, nan yon dènye, nan yon videyo ki te pase deja. So, m pa renmen li. Setyèm bagay la, m pran refi deja nan anbasad Etazini. Bon, poukisa m oblije di nou sa la? Ok, so m te ale, m te fè yon demand viza. Lè sa m te gen 16 an, donk sa gen 3 zan deja. M te fè yon demand viza. So yeah, m al nan randevou a, epi yo di m, ou pa kalifye. Epi m di, ok, have a nice day, bye, bitch. Pran ti afè m, m ale. Ok, m pran refi deja nan anbasad ameriken. Peyi rèv mwen se Lafrans. Donk wi, mwen reve al an Frans. M pa konn poukisa, m pa konn pa poukisa, mwen reve al an Frans, vizite tout rejyon ki gen nan Frans. Vizite tout ti kote Monaco, Paris, Marseille. Oh my God, mwen reve al an Frans. Ok? Uityèm oubyen nevyèm bagay ke nou pa konnen de mwen, m pa renmen penyen. Pou m chita chak jou, m ap penyen, m ap penyen, m pa renmen sa. Se sa k fè m toujou renmen mete grèf pou m fè yon mwa oubyen 2 mwa avèk tèt mwen pou m pa nan plede penyen. Ok, donk m pa renmen penyen, sitou cheve natirèl, ok? Sitou cheve natirèl, m pa renmen penyen sa. Si se cheve pèmanente, on kout peny, on kout bwòs, it's ok. Men cheve natirèl, li pran plis tan, li mande plis bagay, so m pa renmen penyen. Dizyèm bagay lan se ke m pa ta renmen an koup ansanm avèk yon blan, yon etranje, yon ameriken, yon italyen. M pa ta renmen bagay sa rive m. Ban m afriken, ban m ayisyen. M pa ta renmen sa rive m, please. Moun wouj. M pa ta renmen moun sa. M pa bezwen blan, m pa bezwen blan, m pa bezwen blan. M pa ta renmen sa rive m, so m pa ta renmen an koup avèk yon blan. Ok. Apre sa, kesyon manje, m pa manje pitimi avèk ble. Depi m manje pitimi, e kòmsi m wè yon ti poul m ye, m ap beke, m ap beke, m ap beke grenn. Depi m manje ble, li ban m dyare. Donk, m pa manje ni youn, ni lòt. Ok? Kote m ka fòse manje pitimi an, e pa ble. Paske ble a, se kòmsi se yon medsin li ye, l ap lave m, l ap clean mwen. Mwen ta renmen genyen yon studio pou m ap fè videyo m yo. Studio pèsonèl mwen. Tankou yon lokal kote ke m genyen kamera m, m genyen limyè mwen, m genyen backdrop mwen, background mwen, pou m fè tout afè m pou kò m. M pa konnen si se dizyèm oubyen onzyèm oubyen douzyèm. Chak pou m filme yon videyo, mwen wè se yon kalamite. Paske fò m mete dra sa. Fòk m mete limyè lan, fòk m avanse tab sa devan, fòk m retire panye rad yo pou m avanse yo. Fòk m mete m yon jan, mwen se yon kalamite. Fòk m ranje pye bagay sa pou l rete a telefòn nan. Apre sa, monte yo a se yon lòt pwoblèm ankò. Donk, sa nou pa t konnen l vre. Enben, jodi a m di nou li. Like, m gen tripofobi. Tripofobi se peur des trous. But, twou sa yo, panse avè yo sèlman. Al sou Google, tape tripophobia, epi w ap wè. Donk, j'ai la trypophobie. Ok? Pale de yo sèlman, m gentan santi tout san m ap tresayi. J'ai la trypophobie. Ok? So, al sou Google. Wi, wi, sa trè enpòtan. Mwen pa bezwen rich. Mwen pa bezwen milyonè, milyadè. No way. Mwen pa bezwen sa. Mwen renmen notoryete m. M jis vle si m ap soti nan lari a la, m soti kè poze, san m pa bezwen 10 000 gad di kò, san m pa bezwen 100 000 gad di kò, m just leve, m chwazi sot deyò a. M vle met yon pantalon, m mete l. M vle met yon jip, m mete l. That's it. M pa bezwen milyadè pou m gen, ou tande de twa moun ki pi rich nan mond lan, Stéphanie. No way, please bitch. Retire m nan lo. So, m jis vle viv byen. M vle kite yon bagay pou moun di, ok, li te fè tèl bagay, that's it. M pa bezwen pou y ap di, premye moun ki rich nan mond lan se Stéphanie. Poukisa? Poukisa l bon? Pou relasyon, m pa bezwen rich. Ok? M vle viv. Mwen pa genyen best friend. M pa gen best friend. Like, ou wè gen de moun ki tankou sè ansanm avèk moun nan, tankou frè ansanm avè l, but no, m pa gen best friend. Men gen moun tankou m close ansanm avè yo, men pou otan sa pa vle di, oh, best friend, bestie, oh my God, bestie. No way, no way. Kòmsi gen moun, m just, ok, m gen dwa rakonte yon bagay ki rive m, gen dwa ki konnen vi m, but sa pa vle di se best friend mwen li ye pou sa. Paske m pa gon bèl eksperyans avèk best friend, so m pa gen best friend, ok? Big up Stacy, fi sa konn anpil de mwen. Men èske se, oh, best friend, oh, nou panse bestie, besta, beso. Non, nou pa like best friend, men nou trè zanmi, ok, Stacy. Kounya l pral kontan la, wi, li tande non l nan videyo a, Jezi. Kounya l pral touye moun nan, anmède moun nan kòmantè a la. Fi! Mwen rayi diri kole avèk pwa nwa. Mwen rayi l! Si w vle m vin lakay ou, pa di m se diri kole a pwa nwa w ap kwit. Wouch, mwen rayi l. Depi m tande bagay sa sèlman. Wouch, tout plim sou do m kanpe, m rayi l, m rayi diri kole a pwa nwa. M rayi l, mwen rayi l, m pa ka wè l. Poukisa? Se paske m fè prè de yon semèn grann mwen ap fè l ban m manje. Depi lè a m rayi l, m rayi l, m pa vle wè diri kole a pwa nwa. M pa bezwen. M pa bezwen. Ok? Mèsi la direksyon. E mwen gen kapasite pou m pale, pou m fè moun tande m, pou m fè yon mesaj pase. Ok? Mwen pa timid. Si m rive yon kote, gon bagay pou m fè, m just fè l. Si m monte sou yon sèn, m p ap timid. Paske pratikman tout mon existence, j'ai fait ça. So, yeah, m sonje premye ane mwen fè spektak, mwen jwe nan spektak ke lekòl mwen te òganize. Se pa nan lekòl la ankò, se nan yon, se klèb entènasyonal, se m kwè premye ane a te fèt. So, m gen tèks pou m di, wòl pou m jwe, m fè l. Dezyèm ane menm bagay, twazyèm ane menm bagay, nou fè klèb entènasyonal, nou fè Polikafe, nou fè Djoumbala. Katriyèm ane an nou te fè l lekòl la devan tout moun, so mwen jwe tèks lan nòmalman. So yes, aprè mwen vin antre nan Écoliers en scène, kote ke mwen jwe de spektak ansanm avè yo, no timidite. So, chita fè videyo, o debi li te yon ti jan stresan, but se pa t timidite ditou. Mwen pa timid ditou. Se sa k fè tou nan lekòl mwen, lè gon bagay pou y al di nan direksyon, se toujou mwen yo voye. Se toujou, like, se te mwen ki te pòtpawòl. Èske se te pòtpawòl mwen te ye? Mwen te konseyè, but mwen te poste pou pòs pòtpawòl. Mwen te toujou jwe wòl sa tou. Ok, konseyè, pòtpawòl, mwen te toujou jwe wòl sa yo tou. Si yo wè gon bagay pou y al di nan direksyon an, Stéphanie, ou konnen ou pi anlè, al di sa non. So yeah, m gen kapasite pou m pale, pou m fè moun tande m, pou m fè yon mesaj pase, so yes, pa gen timidite. M panse m ap kanpe la ansanm avèk videyo a. Gen moun ki konn di ke mwen enstale vi m sou YouTube, men yon bann bagay ke nou pa t konnen, so m pa kwè nou, kòmsi kreyatè yo enstale vi yo vrèman sou YouTube, paske genyen anpil bagay ke nou pa konnen de kreyatè yo. 10 minit videyo ke n ap gade de moun nan pa vle di ke nou konnen vi moun nan, ok? So, gen anpil bagay toujou ke nou pa konnen, donk si m pran pale de sa nou pa konnen de mwen, m p ap fini avèk videyo sa. M espere ke nou te aprann anpil bagay de mwen, m espere ke nou pral pataje l pou nou fè plis moun konnen plis bagay de mwen. So yeah, m panse se tout sa ke m te pote pou nou. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo trè pwochènman. Pa bliye like, kòmante, pataje, abone. E mèsi paske w gade rive jiske la. Pa bliye mete nan kòmantè yo Team Drôle de Steph si vrèman ou la jiskisi. Mèsi paske w te kite reklam yo pase, sa fè m vrèman plezi. So, à très vite nan yon lòt videyo. Pa bliye kòmante Team Drôle de Steph. Bye! Bye!